Poukisa l la menm? Wè ti sèkèy sa wè k la? Yon sèkèy depi se yon moun ki mouri, se pa mò Bondye l mouri, li mèt te mouri gen 4 jou. M ap leve l a ti sèkèy sa wè la. M ap leve l a ti sèkèy sa wè a m ap fout leve l. E pa w frape lestomak ou Wi, paske m kwè de sa m di a. Ti sèkèy sa nou wè la. Moun nan te mèt mouri gen 4 jou. Depi e pa maladi Bondye k tchwe l, m ap trete l kanmenm. Wi, a ti sèkèy sa m ap leve l. Ti sèkèy sa nou wè la wi. Wi. Donk, men sèkèy sa li gon bagay ladan l la, nou pa ka konprann. Wi, sèkèy sa w wè la. Sa nou wè la wi, gran sova. Sèkèy sa w wè la, m ap trete w mèt te mouri gen 4 jou. Depi se pa maladi Bondye, se lèzòm m ap trete w avè l, mwen menm Gangan Sovra m ap trete w. Men, ou gran sovra, bay nimewo w non. Konsa moun yo ap gade w la, moun yo, anpil vèditè ta renmen vin travay avè w, gen kontak. Bay nimewo telefòn ou. Nimewo a se 33 10 50 50. Repran nimewo ankò. 33 10 50 50. Donk, depi moun yo rele w la mèt ba w kòl videyo. Sou nimewo sa a, pa gen pa jwenn mwen. 33 10 50 50. Yo ka ba w kòl videyo. Egzakteman. Donk, epi w, m ap di w, moun, kòmsi w ap fè travay pou yo, konbyen jou sa ka pran lakay ou menm? 3 jou! Se pou moun nan jwenn repons. Sa va depann de ki travay. Kèlkeswa travay li te al mete pou Otazini, 3 jou li sipoze rive. Lè di fanm mare gason, ou fè sa byen fanm. Anpil. Sa m fè sa pi byen. Han, mare gason, mare fanm. Wi, fanm vin jouke gason, gason vin jouke fanm. Rapid, rapid. 3 jou epi repons la tonbe. Donk ou di nou ti sèkèy sa k la, moun nan ka gen 4 jou, 3 jou depi l mouri, depi se pa maladi Bondye, moun nan w ap leve l. Wi, m ap leve l kanpe. M ap leve l kanpe kanmenm. Pase m kwè de sa. M ap leve moun nan kanpe sou pye l. Men ou gran sova, re ba moun yo nimewo kont telefòn ou an. Konsa. 33 10 50 50. Moun yo ka rele w nenpòt lè. Kenenpòt lè yo mèt rele. Kèlkeswa kote moun nan ye Ayiti. Wi. Kèlkeswa kote l ye nan mond lan, depi yo rele w, w ap ba yo sèvis. Wi, m ap ba yo sèvis kanmenm. Ok. Donk nou ka filme tout bagay nan Badji a la? Ou kapab, ou kapab. Men nou wè yon dam chita. Bon, nou ka filme dam sa non la? Non, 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 ou konnen se pa tout bagay, se pa tout bagay ou kapab wè pou w kapab filme l, ou konnen gen bagay ki ret sekrè. Ah, gen bagay ki sekrè nan mizik la tou? Wi, gen bagay ki sekrè. Men tankou m wè anpil moun deyò a la. Gen moun yo. Tankou moun sa nou wè ki chita paspò a, èske nou ka filme? Non, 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 non. Ou pa ka ban nou aksè pou nou filme kèk moun ka paspò? Non, li gen bagay ki ret sekrè. Men sanble bagay Baden nan la menm anpil moun lakay ou, gran sova. Anpil moun, anpil moun. Men li gen bagay ki ret sekrè. Men anpil moun voye pati. Donk ou gran sova ou kwè nan ou menm, ou kwè nan dyab ou yo. Wi, m kwè nan dyab mwen an ke m kwè anpil. Kijan ou di dyab ki pi sovaj lakay ou, ki pi travay pi. Acha de bòkò. Acha de bòkò. Wi, acha de bòkò. Donk dyab sa li menm li pa, e pa ti bagay piti l regle. Non, m danje anpil. Gon dènye fwa nan al nan Sodo, nou pa konn si w konn zòn sa. Nou al Sodo, nou tande anpil moun ap pale de ougan Sovra. Nou pase tou Gwo Mòn, nou pa konn si w konn zòn sa yo tou. Gwo Mòn Gonayiv? Wi, ah, ou konnen l. M frape la anpil. Nou tande pale de ou anpil nan zòn sa yo. M souke Gwo Mòn anpil. Men, di nou non. Ah, ok, anben, wi, bon, di, pale de nou. Ki travay ou fè konsa nan lakou a, ougan Sovra? Monchè gade yon moun pa gen yon pren pou vin la pou pa jwenn li. Pa gen pren ou vin la ou pa jwenn li, sakrifis. Tout pwen, sa w bezwen an depi w vin la, ou pa ka al konsa ke w ap jwenn li kanmenm. Kesnswa sa w bezwen an. Men, nou konnen gen fanm ki bezwen moun Ozetazini pou yo marye, konsa tou gen gason ki bezwen fanm tou, fanm ki bezwen nèg lòt bò ki gen rezidans. Ou travay pou moun sa yo tou? M fè travay sa a pi byen. Sa vle di si m bezwen yon fanm Ozetazini la oubyen Kanada, nenpòt peyi li ye, w ap fè m jwenn li? Rapido presko ke w ap jwenn sa. Pase m gen zonbi tout espri ki pou al chache moun sa a mennen ba ou. Men ou ka sovra. Nou wè la ou gen anpil bagay anndan lakou a, nan chanm. Sa se chanm ou travay menm? Sa se chanm m travay la. Men sakrifis yo, se la w fè yo tou? M fè sakrifis la la a tou. Bon men kote dyab sakrifis la men kote l ye. An, sa n ap gade a la? Wi, sa n ap gade a la se la li ye. Men se yon moso twal nou wè la wi. Ah men sa w wè la l danje anpil. Se la dyab la kache kò l. Se la m mete l. Men ki dyab ki la menm? Wi, dyab sa w wè la pa gen kote ou bezwen voye l pou l pa ale. Tout kote w voye l la ale. Kèlkeswa pwen ou bezwen la a tou w ap jwenn li. Konbyen dyab ou gen nan lakou a la menm ougan Sovra? M gen plizyè dyab nan lakou a la men dyab k ap travay chak jou la se dyab achade a. Achte w achte l? Dyab achte l ye. Ou fè bay bòlèt tou pou moun? Monchè, mwen fè, dyab la fè afè bòlèt wi. Men. Li pa fè l chak jou. Ou pa di dyab la, sa vle di se pa ou k travay la, se dyab la. Se dyab la k travay. Se dyab la k travay. Men bòlèt la, m pa fè l chak jou. Dyab la pa fè l chak jou. Sa vle di, nou konn wè anpil ougan di yo fè bòlèt chak jou lakay yo. Sa vle di, e pa vre, bagay sa pa fèt. Depi w nan fè bòlèt la chak jou, dyab, w ap fè dyab la bay manti. Ah, w fè dyab la bay manti? Dyab la bay manti paske w rele l chak jou sou sa. Aza bòlèt la pa fèt chak jou vre. Mwen m pa nan fotokopi ni m pa nan bay manti. Mwen m konnen afè bòlèt la pa fèt chak jou. Afè bòlèt la pa fèt chak jou? Non. Men chak, konbyen bòlèt ou fè nan ane konsa? Konbyen bòlèt ou ka fè? Nan ane a la, tankou nan ane a la, m bay 3 bòlèt. 3 bòlèt la epi m kanpe. Dekwa pou dyab la pa bay manti. Paske m konnen 3 tiray sa a l pa ka pa bon. Donk nou wè la ou gen yon kivèt la, nou wè kivèt sa sanble, bon, sanble, oh, oh. Monchè, nou wè l gen anpil kòb la. Sa, wè l anpil lajan. Oh, oh. E bon dola yo ye, wi. Wè anpil kòb. Men nou wè e bon dola yo ye, wi. Wè bon dola yo ye. Sa son nèg, yon moun nou dyaspora gen kondane nan prizon k pap janm lage. Epi l vin kote mwen. M voye dyab la lage l. Ah, ou voye dyab la lage l? M voye dyab la lage l, e li vin depoze kòb sa la. Rete. Men nou wè la tou, e bout nou wè ou gen liv, e ou gen liv tou ougan Sovè a. Bon, liv sa, se yon liv ki gen anpil bagay ladan l. Boutèy sa ou wè a la, se yon boutèy jan ou wè l tou konsa a la, li gen anpil zonbi ladan l. Boutèy sa k nan men w la wi? Wi, boutèy vid sa ou wè a la, li gen anpil zonbi ladan l. Ki zonbi boutèy sa ou gen ladan l? Zonbi sa ou mèt te bezwen Miami, w ap voye chèche moun nan. Men, e liv sa, poukisa ou gen. Liv sa ou wè la, se yon liv ki gen anpil regleman ladan l. Tankou, ki regleman? Li gen regleman, tout regleman ladan l. Ki regleman konsa? Ki ka fè w tounen gran jounen. E l gen pwen ladan l tou. Kote w jwenn liv sa? Monchè, liv sa, se yon liv m pèdi tan pou liv sa. M fè konbe jou? M fè kenenpòt 17 jou anba dlo. Nan mòn envizib. Lè m ap vini, mwen vini avèk liv sa. Se di w konn al nan mond envizib? Wi. M fè 17 jou nan mond envizib. Lè m ap vini, m vini ak liv sa. Liv sa, m trete maladi ladan l, mwen bay pwen ladan l, m fè moun tounen fè sa w vle. Ok, men ougan Sovè, èske ou prepare baka nan lakou a? Wi, gen baka. Tankou pou moun ki gen biznis yo ki an bès, ou prepare baka pou yo? Wi, gen baka tout espre pou fè biznis moun nan mache. On moun ki lòt bò nan lòt peyi, èske w travay pou yo? M travay pou moun lòt bò, Otazini, an Frans, Mestik, tout kote. Donk, si yon moun rele w la ougan Sovè y ap travay pou ou, moun Ayiti ka vin travay lakay ou alèz? Alèz, alèz. Pase tout sa, depi l vin la, l ap jwenn tout sa l bezwen. Bon, ok, nenpòt moun, kèlkeswa kote moun nan nan peyi a, l ka debake lakay ou vin travay ougan Sovè? Ki kote moun nan sòti ke l ap vin travay, ke l ap jwenn pwen. Li ka vin lakay ou? Wi, li ka vin. Depi moun nan rele w sou nimewo telefòn ou la, ou sètifye ou ka moun nan ka vin lakay ou, l ap jwenn rezilta. Wi, l ap jwenn sèvis. L ap jwenn rezilta. Men, dèyè do nou an la, nou pa konnen èske n ka filme yo, nou wè yon lo paspò la. Poukisa paspò sa nou wè dèyè a la? Lo paspò sa se moun Otazini nèt. Li gen moun, paspò yo bloke, yo pa ka vwayaje, toutan, faktè ap ba yo manti, epi depi yo vin la, tout paspò debloke. Ah, tout paspò, m ka filme paspò yo? Ou kapab. Men, n ap filme yo tande. Men nou wè gen anpil moun ki chita devan la. Sa moun sa yo vin regle la konsa la? Moun sa yo, moun ki vin chèche. Moun ki vin chache, moun ki vin dè pwen. Ba yo yon ti jan nan men yo, yo vin chache chimen lavi a. E y ap bon, yo pa pral konsa. An p ap kite yo al konsa? Non. Èske nou ka filme tout bagay ki gen anndan? Ou kapab. Anndan chanm? Ou kapab. Mezi tout tab sa ou wè a, se regleman, bagay tout sa ou bezwen. Ok, ok. Ou ka fimen tout bagay nèt. Lè ou ka nan yon jou sèlman, dyab ou a ka fè moun nan jwenn. Tankou ki travay konsa? Kèlsanswa travay ou bezwen an, kèlsanswa li te pou Etazini, Non, tankou ou di nou travay tankou fanm nan. Talè ou di nou fanm bagay travay fanm mare gason, gason mare fanm nan. Ou di nou nan 30 minit konsa ou ka jwenn rezilta. Nan 47 minit repons la tonbe. Rapid. Nan 47 minit, travay sa a rive. Kòman sa?